Sa misye genyen? Yo, ou gen bagay pou ou, frè. Ou gen bagay pou ou, men. Sa w genyen, men? Ah, yo, m sot anlè a la bòdè, m jwenn yon patnè ap pale ansanm avèk yon ti dam menn, li pa fout se pa nèg n ap chache a menn. M pral moutre w foto a. M pral moutre w menn. Men li, men li. Èske e pa misye? He! E pa misye? E misye menm? M pa di w menn. Misye menm? Misye ap kotize ti dam nan anlè a papa. Sa n ap fè, sa n ap fè menn? Monchè, m byen kontan ou vin kote m nan. M te gentan pale a Isèt deja. E misye nou pral tcheke la, paske jodi a menm, nou pral nan bouda misye. A ou pale twòp menn, ann ale menn, ann ale. E boule nou pral boule misye. Ann ale, ou pale twòp menn. Galo gaz mi tou la. Pran gaz ou, ann ale. Galo gaz mi tou la. Ann ale. Pa gen pwoblèm. Boule! Yo, men jis sa. Oh! E ou n ap chache wi. Sa k regle, sa k pase? E ou n ap chache wi. A men mwen, pale avè m nan. Bay li pral fè a menn. E m gentan di misye sa. Ah, ou pale a misye? Men gaz la la menn, nou pral met dife sou misye. Bon, mesye, Gisèt, kòm se ou k konn kay la, premye fwa pou al moutre nou menm. Monchè, m pa prale frè m, m pa prale, m pa fon pa la. Oh, poukisa misye di l pa prale a? M pa prale menn, oh. Pou n te gentan pale. Menm ke. Ou di w pa prale? M pa prale frè m. Jean Robert, kòm, moutre misye foto a, moutre misye foto bagay la. Alò yon vye foto n jwenn. Yon bagay serye menn, bon, e mwen m pa di w talè a e mwen k fè foto a, men sa w ap di konsa? Ba l mikwo mwen. Tale, tale, poze w la. Ou pa wè mi? Oh! Mesye ann ale, ann ale. Mesye m devan, ann ale, ann ale. Ah, misye kite gaz la ale. Ann ale papa. Mesye, pa avanse non. E la misye rete. E la misye rete? Wi. Anndan la. Sa n ap fè la? Tale, tale. M pral gade si misye la. M pral gade. Fè rapid wi men. Mesye, misye la, m tande yon wonf. L ap dòmi? Wi, genlè misye ap dòmi. Vide gaz la. Vide gaz la, vide. Vide gaz la, vide. Wi, ale, vide. Degaje w non, degaje w, degaje w. Pran alimèt la mesye, alimèt. Mesye. Jobe alimèt. Sa kote la koumen la? Sa pa e ou koze la? Sa k nan mwen la? Sa w ap fè ak galon sa la? Papa, e pou yon bagay, yon bagay m pot pou yon moun la. Ala, yo di moun nan rele Gwo Sore. M panse la l rete wi, genlè pa la l rete. Gwo Sore, ou pa di w, ah ok m pa t montre w kay la, eskize w. E pa m pa sipoze pile w konsa non. Sa vle di, sa e kay pa li. Bèlmè w wi, kay bèlmè w. Kay bèlmè m wi. Kay bèlmè w ki la. A di w pa t konnen. Non papa, ou pa t janm montre m kay la non papa. A di m panse ou t ansanm ak Jisèt. Jisèt te ka te mennen w nan lakwa. A di mwen, m konnen m pa gen tan pou m mennen w nan lakwa. Men, pitit mwen, ou manke kaka la wi. Men galon sa menm, sa l gen ladan l, ou pa konnen. E sa m ap swiv la papa? Ou pa konn sa k nan galon sa? A monchè papa, pou m di w se yon bagay yo te ban m bay Gwo Sore, li pa anyen. Bon mesye, sanble nou mèt pot bagay la mwen. Wè si nou wè Gwo Sore. Si nou jwenn Gwo Sore, bay Gwo Sore l mwen. N ap wè. Oh my! Oh Nidou, sa w genyen kè w kontan konsa pitit? Pitit mwen gen zen pou ou. Oh bonm zen non sak tonbe? Devine pitit. Pa di m. Gwo Jera kòmanse regle bagay yo? Oh wi may! Gwo Jera ak tout papa l pote bèf, yo pote kòb pitit! Oh! Kè m kontan! Tou sa m kontan sa wi. Wi. Oh gen chanjman, m kontan. Se sak fè kè w an jwa konsa? Oh wi may, valè soufri m soufri, fò kè m ta kontan. Oh wi, ou soufri anpil vre. Gwo Jera, ou konnen bagay yo vin anpil nan men mwen. Semèn pase m ap pase nan lakou lòt bò a, m te kwè m pale Kevens a fanm yo. Kevens, pitit madanm mwen wi. Kevens ou di mwen? Wi, pitit madanm mwen. M menn a fanm yo men, men pa ti gwo sezisman m pa fè non. Kòm m rive m jwenn li. Antoulèka m apresye l, m apresye l, yon bon timoun li ye. M rive m jwenn li, m oblije m pa demoutre l m sezi, ou konprann. Yon bon timoun li ye wi, m apresye li, li gen bon ti jan, ou konprann. Li sot Pòtoprens, ou konprann. Oh, ok papa, m konprann sa w di a. Sa la, Kevens lan, li menm, e la l rete? Wi. La misye rete? Wi, pitit madanm mwen, Tali, ou konprann? Men kòman w wè misye menm papa? Èske se yon nèg kòmsi bon timoun, li gen gwo cheve? Misye yon bon timoun li ye, yon ti nèg nwa epi li gen cheve, ou konprann? Li wo? Wè, li wo. Ou gen pou wè ti sa, ou gen ti cheve. Monchè, m renmen ti pitit la, ou konprann? Ou renmen l papa? Oh, m renmen li. M kontan sa wi papa, m kontan sa. Ok, ok, ok. A di m swete w apresye li lè w vini la wi. Bay gwo ti akolad, ou konprann? Wi, m apresye l, m ap apresye l. Ah bon, ok pitit. M kwè sa. Ok, ok. Epi papa, ou konnen m voye nèg yo. Fò m pati dèyè nèg yo pou m wè si yo jwenn gwo sore. Ah, degaje w non pitit mwen. Wi. Ok papa. M pral wè si yo jwenn gwo sore. Ya, degaje w la, tande papa. Adye lavi, yo manke mouri la, m t ap fout manchèt sou yo, m t ap koupe mezi dyòl yo. Kèt mesye, se yon bagay m pa ka konprann wi. Nèg yo di m Kervens ret la, epi e pè a m jwenn la. Genlè e plan pou m chanje wi. M ap chanje plan e m ap pran misye. Nidou, ou kwè Gwo Jera renmen w vre? Èske papa w pa t di w li t ap touye w? Wi May, m kwè yon bagay konsa. Ou ka wè se pè yo pè ki fè yo pote tout bagay sa yo vini wi. May, m pa di w ap bay manti non, men sa ka rive. Ok May, men ou pa di m ki enfo ou jwenn de Kervens non. Ou byen di w, m poko jwenn okenn enfòmasyon de Kervens. Ah ok May, kontinye mete kontwòl sou li pou mwen. An pasan, ou pa pral nan vèy la? Pa ale May, bon se anba pou m ale pou m ka met kontwòl sou Gwo Jera. Ok Nido, si Kervens vin nan vèy la, m ap tou moutre w kiyès ki Kervens. Ebyen ok May, w a pase tcheke m pita. Dakò. Bon, mesye, nou konn poukisa m reyini nou la? Nou pa konnen non, men. Patnè sot Pòtoprens lan. M gentan jwenn tout dènye enfòmasyon nèt sou misye. O, ban m yon ti bagay. E papa m, se bòpè misye. Nou konprann? O, Ebyen Tali se matant misye? Egzakteman menn. Sa vle di mesye, jan bagay yo makonnen la, genlè m ap chanje plan. Ebyen, ki plan l ye la menn? Ki? Sa vle di, genlè lè n pral fè misyon yo, se nou m ap voye devan. Epi mesye, n ap bare figi n, n ap met kagoul yo, m pa konnen. Bonswa demwazèl. Oh bon m fèk vin nan zòn epi m fèk wè demwazèl la m dil bonswa epi l tchipe m oh m pral di manman m sa. Koko, ou di w ap voye m devan. Kòman w ap voye m devan? E ou menm, kote w ap ye? Mwen menm, kòmsi m ap, m ap dèyè, m p ap kite bagay la. Non papa, pa ban m sa. E ou k ap devan, frè m. E ou k ap devan. Tande, fòk ou konprann. Papa m apresye Kervens lan. Paske li renmen avèk matant li an, swadizan. Si papa m vin konnen m pa vle wè Kervens, li p ap janm asepte avè m. Fòk a konprann sa m di w la menm. Yo, pa gen pwoblèm menn. Ou pale m tande w m konprann ou. Ebyen, kisa n ap fè menn pou n jwenn misye? Misye pa ka pa al nan vèy la pita non. N ap pran misye nan vèy la. E pa manti non menn. Misye ap la kanmenm. E pa gen kou rate fwa sa non mesye. Non monchè oh. E la pou n tou pran misye menn. Bwa kale n ap fout misye. Ebyen oke mesye, kòm nou pale. Nou pale. Nan vèy la. E pa gen chalè non frè. Pase dèyè m, pase dèyè m. Pase dèyè m nan vèy, lè n pral nan vèy la. Manman. Oh, Tika, kote w te ye la a? Nan lari a m te ye wi manman, m t ap fè yon ti mache. Pandansetan manman, m gon zen pou ou wi. Di m non pitit mwen. Ou pa konn pandan m ap vin la m rankontre yon demwazèl. M di l bonswa li tchipe m. Kòman sa Tika? Ou fèk vin nan yon zòn pou gentan gen moun k ap twaze w? M pa konnen non manman, m jis di l bonswa epi l tchipe m, l ale. Tika, piga e pou Kervens non ki fè y ap twaze w la. Pou jan m wè ti gason sa jènjan. Bon, sa ka rive manman. Ebyen oke, n ap swiv pou nou wè. Oh, Gwo Jera, e pa ou? Oh, e mwen wi. Avanse la pou n ka pale. Ou gen pawòl pou di m? Oh, Kervens, m te byen bezwen w la wi. Se vre, sa k pase? Di m non, ou pral nan vèy la pita? Oh, nan vèy? Wi. Ebyen, ann kontinye wout la, m ap tou al mete w nan wout. Epa m pa janm wè w ditou. Epa w lage m nèt. Bon, ou konnen, m ap jere bagay fiyans yo. Ou di m w ap òganize bagay fiyans, ou pa menm mete m okouran menm. Bon, ou konnen, papa w pa di w sa? M te gentan pase lakay ou a deja. M gentan ba l yon ti bèf, m kwè l di w sa, pa vre? Men ou ta mennen m achte kèk grenn bagay mwen gen bezwen. Men non labèl Nidou. M te kite anpil kòb nan men papa w deja, e pa fòseman se mwen pou soti ansanm avè w. Mwen konprann ou Gwo Jera. M ap di w anpil mèsi dèske w te kite yo nan men papa m. Bon, m panse m pral nan vèy la wi Mike. Ah, ok. Ou pa banm manti non. Ah monchè, bon ou konnen m konn bay manti. M pa yon moun pou sa. Ou si? Kèt mesye! Wè la, kot Jan Obè m prale? Paske misye ap koze a madanm mwen mesye. Oh! On fwa m ap tann repons wi. Misye pa ka fè m sa. Nou pa gen pwoblèm non Mike. M panse ou gen nimewo telefòn mwen, w ap rele m pou n ka al nan vèy la. Ebyen pa gen pwoblèm mwen gen m gon bagay m pral regle, bon wa rele m. Dakò, m ap fè sa. Ebyen ok, ale. Dakò cheri. Anidou sa pa anyen, ou konn sa e jwèt yo ye pou mwen deja. Ou pa bezwen enkyete w, gen anpil lòt bagay dèyè toujou. Ok, ou konprann? Ko Jera, genlè e paske papa m te di l ap touye w la ki fè w ap pot bagay sa yo ba nou. Pè mouri? M pa ka pè mouri monchè, e gwo Jera la wi. M pa manje pwa, m pa ka kaka pwa. W ap gentan konnen monchè. Konnen w pa konn kiyès ki atchou a. Bon! M konn kiyès ki pè atchou a deja. M te gentan pale a misye, m te di misye nan yon semèn n ap vin fè bagay fiyans lan. Lè fini tou, fòk ou pale a papa w tou wi pou l kite malfektè sa. M pa nan bagay sa non mwen. Ok Gwo Jera, an pasan, mwen gen yon bagay pou m di w wi. Pale non, ou mèt pale, m prè pou m tande w. Men m prese, m prese, m prese tou. Yo, sa k pase yo, yo? Sa k pase, men? Sa k pase? Yo, Gwo Jera voye n nan misyon, men. Kervens, men, nou pral bay misyon bwa kale, men. Ou gen kontwòl misye? Wi, m gen kontwòl misye, men. Ann ale, men. Ann lage nan mouda l. Ann ale, monchè. Oh, la, la, monchè. Oh. Bon, Gwo Jera, ou pa renmen m vre non, pou sa m tande de ou. Oh, Nidou, sa ou tande de mwen? M pa kwè w ka tande move bagay sou mwen. E ou pral di m sa w tande de mwen? Daprè sa m tande de ou, m tande ou bay kay, ou bay chèz, ou bay chodyè, eksetera. Oh, Nidou. Sa w ap di yo la m pa okouran de yo non. Lè fini tou Nidou, ou pa konn se yon òm dafè m ye? Gade Gwo Jera mesye k ap pase sou mwen. Bon, Nidou, gen anpil bagay ou pa t konnen de mwen. Genlè se jodi a m pral esplike w yo. Ebyen pale non Gwo Jera. Bon, Nidou, kounye a gen yon pakèt bagay m fè nan zòn nan. Kounye a la, m vann kay, m vann mèb, menm kay m lwe tou. Afè bagay ou tande moun yo ap di m pote mèb ale bay fanm an Pòtoprens la, e manti y ap fè sou mwen wi. Manti y ap fè sou mwen. Antouka Gwo Jera, m kwè w wi, men e pa 100%. Bon, Nidou, kòm m te di w m prese, M ale wi. Talè, talè, talè. M gon dènye bagay pou m di. W ap al nan vèy la pita? Vèy? Non, m pa al nan vèy. E ti vakabon k al nan vèy. M pa pral nan vèy menm. Ebyen oke. Jan m wè Gwo Jera, genlè l gen yon bagay enpòtan l pral regle. Sanble se pa bagay fiyans lan. Genlè Gwo Jera se yon lòt bagay li pral jere. Wè kaka menn. Wè jan misye sove menn. Kite nèg la ale. Kòman mwen kite l ale a menn. Bon m fout nèg la yon wòch nan zago l manke kase pye l pou double li nou pa ba li menn. Ou wè kòman m fout li wòch menn. A mwen pran an men kot mwen menn mwen pa dwat menn e de men goch ou gen menn. An men wè lè m rive menn m pral al di Gwo Jera sa menn. M ap di Gwo Jera kite nèg la ale menn. Pa di Gwo Jera sa monchè. Men sa n ap fè menn. On lòt lè n ap di sa menn. A monchè men, ann ale mwen, yon lòt lè n ap di bagay la. Yo, fò n pa nou fè yon lòt plan pou n touye misye menn. Wi men, n ap pran misye yon lòt lè. Oh, Darline, kote w pral la? Bonswa tonton. Se pa wè m pa wè ou. Ah, m la wi tonton. Anba m ap desann wi, m pa pral lwen non. Ok. Kòm madanm ou pa la, kòman w ap bwouye nan kay la? Kòman manje yo ye la? Ah, manje yo fini wi. Manje yo fini? Ah wi. Enben nan semèn nan la, fò m ta pase ba nou yon ti bagay. Kèt mesye! Kèt m pa ka konprann bagay sa non, kòman nèg yo t ap touye m la mesye? Chyèt ak tout sa nèg yo, nèg yo gentan foure m yon wòch nan pye wi mesye. Kèt! Ooh pye a pa kase non men l fè m mal anpil. Kèt m pa ka konprann bagay sa non, fò m met kontwòl pou m konn sa k pase. Ok. Kot Kervens? Kervens pa la non, kòm gon ti vèy nan zòn nan, m pa konnen si misye ap tou rete nan vèy la. Oh, Kervens al nan vèy? Wi. Misye al nan vèy la? Wi, l al nan vèy. Li ka al nan vèy la, m pa ka fin di l ale. Ebyen, ban m, ou mèt ale. M ap wè si m a rive jwenn misye. Men m ale. Anben oke, oke pitit mwen. E, m ap rive m wè si m a wè misye pa bò isi a depi moun mouri se malfèktè k manje li. Fòk mwen wè si. Bon, ban m kite l pale a, ban m ale. Ay! A wè! Jodi a la, sou twazyèm jou. Aprè m te fin fè yon aksyon, m gen zonbi pou m al pran. Bagay yo mande anpil travay. Anpil travay. E boutèy sa, kòm li pa manje anyen k frèt. Pral pran zonbi egare a. E fò yo gen respè pou moun. Fò yo respekte moun. Fò yo respekte moun. Granmoun sa m gaspiye a. Paske yo pa gen respè pou moun wi. Ni gwo Jewòm ni gwo Jera sa. Jan m rive sou non nèg sa yo. Yo gen randevou avè m. Fò m fout yo yon kout baksòl. Fò m fout yo yon kout rale mennen vini. Gwo Jera. Non konpè!